Salut tout moun, Sanders Solon, chantè, konpozitè, gitaris Harmonik lan, sibi yon gwo aksidan. Daprè manadjè Harmonik lan, Rodney Noël, Sanders t ap sot jwe nan lendi, yon kamyon antre sou li pandan l ap kondwi. Atis la di li wè kamyon an ap vini, malgre li fè tout mwayen pou l retire kò l, li pa kapab, li oblije kite kamyon an frape l. Machin atis la kraze, menm tank gaz la pete. Atis la frape nan kou, gen 2 zo bò kou l ki fraktire. Jodi a, li dwe fè operasyon. Kenbe Sanders Solon nan lapriyè nou. Apre dènye albòm Klass la ki te sòti an 2019 Ret nan liy ou, Klass gen anpil atant. Ebyen nan bal ki t ap fèt 16 oktòb la, Vibe Klass, Pipo anonse ke djaz la nan stidyo. Ann tande ansanm. Djaz la nan studio n ap travay. You guys don't need to be worried, you know. Like always, nou konn kisa l ye deja. Nou mèt al dòmi trankil. Fanatik Klass, al dòmi trankil. Epi kòmanse pran rezo sosyo yo. A pankat nan men nou. A pankat, di djaz nou gen bagay. Di djaz nou gen bagay. Sa k ap veye n ki p ap dòmi yo. Di yo chache kabann pou yo dòmi. Ase n pral ba yo dòmi nan zye. Wouyouyouyy. Ki bagay? Pipo, a ki kè? Fanatik Klass, fanatik Konpa Dirèk, ret veye paske poko gen dat fiks. Pap John, apre mizik Sanblan feat Kadilak la, anpil moun te estime ke atis la gen anpil talan. Ebyen li lage yon dènye pwojè ki se Vanjans feat Wanito. Fi kanpe sou vanjans. Kanpe sou vanjans. Tèlman m pran kou m konn anvi kanpe sou vanjans. Jèn atis sa yo merite anpil ankourajman. Al enjoy li sou chanèl atis la. Se te ribrik paw la, Twist News. Pa bliye abòne, like, kòmante, pataje epi klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo kou yo lage.